Minyati se yon bagay ki atire anpil moun gade yon videyo. Paske premye bagay ke moun nan kapab konstate sou YouTube, donk se tit videyo a avèk minyati a. Se pou sa li toujou enpòtan pou ke w kapab jere yon bèl minyati pou yon videyo. Bonjou, bonswa, kòman nou ye zanmi m yo? Non pa m se Melchi. Nan videyo sa a, mwen pral montre nou kòman ke nou kapab kreye yon bèl minyati pwofesyonèl gratis. Deja, si w renmen ide a, pa bliye abone avèk chanèl la, pataje videyo a donk pou plis moun kapab wè l. Pou fè sa, donk nou prale sou Chrome. Ok, lè nou rive sou Chrome, donk n ap tape nan ba de rechèch lan. Ok, nou prale sou Chrome. N ap tape nan ba de rechèch lan. Ok, Canva. Ok, epi n ap pran premye a, sa ke nou wè a. Ok, n ap klike sou li. Ok, lè nou fin klike sou li, donk nou prale nan ba de rechèch ke nou jwenn la, n ap ekri YouTube. Ok, thumbnail, you know, m pa pale anglè. Ok, YouTube. Ok, donk mwen kwè ke ou pral aprann fè bèl minyati ansanm avèk nou. Donk, pa bliye ke gen anpil lòt aplikasyon ke ou kapab fè minyati. Donk, an fèt, ki petèt parèt un peu difisil pou ou. Donk, avèk videyo sa, donk, ou pral gen posibilite, donk, jisteman, pou ke ou kapab kreye e byen fasil, ok? Ok? Yo ba nou yon pakèt, ok? Jan ke n ap konstate, yo ba nou yon valè. Donk, ou menm, ou kapab chwazi, ou kapab chwazi e sa ke ou renmen an, oubyen sa ki petèt ale avèk tit videyo ke ou pral pataje a. Ok? Nan sa ke ou kapab wè yo, gen ki peye, gen ki gratis. Ok? Gen ki peye, gen ki gratis nan sa ke ou wè la. Donk, n ap chwazi youn, ok? Nou chwazi sa. Ok, pa bliye ke dimansyon minyati YouTube lan, donk se 280 pa 720. Ok? Vwala. Donk, foto sa, ou kapab toujou ranplase l pa yon lòt foto, depandaman, sa pral depan de ou menm. Ok? N ap gade, n ap swiv ansanm. Ok? Nou klike sou foto. Ok? Epi, yo ba nou yon ansanm de foto, donk, ke ou kapab chwazi. Depandaman tit videyo oubyen sa ke ou pale nan videyo a. Ok? N ap kite menm foto sa. Ok. Mentnan, ok. Kounya la, nou prale edite oubyen nou prale modifye tèks la. Nou prale modifye tèks la. Ok, donk n ap ekri vin fè lajan ak aplikasyon sa. Ok, n ap ekri sa konsa. Ok, donk se jis yon egzanp. Ok, n ap pran ansanm avèk ou de fason ou menm pou ke ou kapab fè l byen fasil. Ok, vwala. Vin fè lajan ak aplikasyon sa. Ok, nou kwè ke videyo sa ap trè itil ou, ou menm ki gen yon chanèl YouTube, donk ki te konn gen anpil difikilte pou ke ou kapab kreye yon minyati. Donk nou kwè ke videyo sa ap itil ou anpil. Yon sèl fason ke ou kapab ankouraje nou, donk se abòne avèk chanèl la, pataje videyo nou yo tout kote, nan tout gwoup, ok? Vwala. Ok, kounye a nou prale anrejistre. Sa vle di nou gentan fini la. Pa gen yon pakèt bagay, pa gen yon pakèt literati. Donk se trè fasil, ok? Nou klike sou telechaje. Epi nou klike la de fason pou ke nou kapab mete l sou JPEG. Ok? Nou klike sou JPEG. Ok? Epi nou ale anba, nou klike sou telechaje. Ok, la, vwala, telechaje. Epi, e minyati nou gentan fin fèt e byen bèl, trè pwofesyonèl. Donk, kounya la, donk nou prale nan galeri, donk nou pral gade minyati ke nou gentan kreye byen fasil. Ok? Pa bliye chanèl sa, se yon chanèl ki la pou enfòme w de entènèt la. N ap montre w kòman ke w kapab fè lajan sou entènèt la byen fasil. Se sa k fè ke n ap konseye w pandan ke w ap gade videyo sa, abone avèk chanèl la de fason pou ke w kapab jwenn lòt videyo ke nou gen pou nou lage yo. Al eseye fè l kounya. Nenpòt kesyon ou genyen apwopo de sa egzat, ou mèt fè yon kòmantè anba videyo sa epi n ap ba w solisyon rapid rapid. Mèsi tout moun ki t ap gade videyo sa. M espere ou te enjoy li, m ap tann avi pa w sou kesyon minyati sou YouTube lan. Babay tout moun, a la pwochèn.